Kèt, misye pati pa janm vini. Kot misye ale menm? M eseye rele misye m wè. Oh yo piti sa k gen la papa? Sa k gen la? Poze papa. Sa w la kounya la menn? E vre menn? M ta pale menn. Ah monchè m te nan lari a wè m ap fè bon nouvèl papa. Tchay papa. Wi menn bon nouvèl la papa. Epi menn pale menn. Monchè sa w konnen k pase menn? W a fè bagay Meksik la menn. M anvi lage Meksik papa. Sa w panse menn? Meksik wi. So mwen m gen ide a mwen m pa konn pou ou. Monchè m poko gen ide a non mwen. Enben pou gen ide a e mwen k pou ba ou l. Di m non. E mwen k pou di w kòman bagay la ye epi pou wè si w ap gen ide a. Non non di m non. Monchè baz, tout moun se lage Meksik, lage Meksik. Monchè nan jan yo di m bagay la ye a, m deside lage baz. M deside lage e ou konnen pou lage fò w gen bwas. Kèlkeswa men kòmsi yon vwayaj w ap fè. Èske w konprann? Fò w gen bwas pou w lage. Men kòman sa ye? Bon. Kijan yo eksplike m vwayaj lan, se tout sa w gen ou pa angaje w avèk anyen. Sof ke yon ti valiz ou gen nan men w e pou fè wout lan. Ou konprann? Paske mwen m p ap ba w manti, tout bagay ke m yo nèt, m ap vann yo nèt baz. Pou ale. Oh oh, tout bagay nèt m gen la, m ap vann tout nèt. Li poko fime? Oh oh, bon m di w m prale baz. Hein, ou menm pou di m kisa w ap fè? M pa anvi ale non, men m pa konnen, men m pa gen ide a non. Baz, si n ale l ap bon. Oh, man. Pwoblèm m gen la, m fin mete mawon manch mwen epi solèy la leve baz. Tèt chaje. E oh, ey! Monchè, ou konnen nan moman sa la menm. An nou chache nou ta jwenn yon kay ki kòmsi pou n achte non menm. Ya, e jan w wè m di w lan baz, e tout sa yo nèt, m ap lage tout nèt baz. Ou wè sa yo? Lò sa yo, a e dyaman yo ye, m ap lage tout nèt baz. On fwa. Yo, chè, m pa gen ide a non menn, m pa gen ide a, men sa n ap fè menn? Bon, kòm nou gen kay la la baz, pi fasil lan se n ap lage kay la, kèlkeswa jan sa ye, epi nou prale menm. Kay sa Mexique baz, m pa wè l non. Bon, mwen menm se konsa m wè, sof ke m pa kontan ak jo, men m wè ale non t ap bon paske nou pa bezwen Mexique vre, se Etazini nou bezwen. Imajine w. Ameriken an menm, li di sa baz. An jere sa. Ah monchè, epi yon fwa l ye baz. N ap vann kay la menm. Wi, n ap vann li baz. Li di m sa menm. M pa gen ide a depi w di m, m dakò baz. Ebyen nou fini baz. N ap pale. N ap pale baz. Yo, papa sa n ap fè menn? Nou te fin pale menn, kòman ou panse pou bagay yo? Fò n chèche moun pou n fè l yon fwa baz. Monchè, m panse sa wi menn, m ta bon yon ti biyè la menn, m panse w pa pa. Paske gon vwayaj k ap fèt la pandan jiyè a la wi, banm pran nan sa. Sa menm, m ta bon nou tout ka jere sa, nou konprann. Ebyen ann tou fè l yon fwa, ann pran lari a pou n al chèche moun. Paske m ta renmen lage nan vwayaj k ap fèt mwa jiyè a. Fò n enterese. Fò n enterese baz. Pi bonè se granm maten. Sa wi menn. Tout nèg ap fè l. Ya. Cheri ou mèt ale, franchman m pa regrèt ou. Anni ou mèt ale, non non m pap regrèt ou. Girl ou mèt ale, m pa vle wè tèt ou. Cheri ou mèt ale, I don't want you back. Cheri ou mèt ale, franchman m pa regrèt ou. Anni ou mèt ale, non non m pap regrèt ou. Girl ou mèt ale, m pa vle wè tèt ou. Cheri ou mèt ale, I don't want you back. M pap di se mwa, m pap di se dat, lanmou pa fèt pou mwen. Poto tout jan, m treto tout jan pou tou chwazi senyen m. Plen devan w mennen m nan. Nan ba pri, nan meyè pri nan. Paske ou konnen nan moman, gen anpil nèg ki pral Mexique, ki gen kay y ap vann. A gen la mesye yo. Oh, zantray? A gen la menm. Se pa nou tou la. Oh, se. Ayisyen. Ayisyen. Mwen yo pale kreyòl mwen. Sa w di a, a mwen ti frè non. Sa k ap fèt mesye, nan zòn nan la menm ye? E wi. N ap flannen. Ou nan zòn nan lontan wi? Oh wi. Ban mwen nèg yo nan zòn nan non. Non, non, pa mwen, pa mwen. Mesye, yon enfòmasyon m ap mande nou menm. Èske nou pa konn moun k ap vann kay nan zòn nan la? Paske konnen nan moman la moun al Meksik. A di paske blan kou ayisyen ap lage kay yo pou biyè menn. Wi, nou nan fèm twò lontan menn. Nou gen nenpòt 8 an Chili ap peye fèm kay. A di nou men kay pa nou. Baz, byen kontre byen jwenn wi. Nou gen youn n ap lage la wi. Mesye, men nèg yo ap ri. Men pa serye. Nou eseye. Mwen nou a menm djakèt nou ka sou kou. E pa si nou bon kay m bezwen monchè. Tout bon tout sa menm. E tout bon. Bon nou menm se chèche n t ap chèche moun pou nou vann kay la, bon nou pa t ko konnen kote nou t ap jwenn yon moun pou nou vann kay la. Bon, sa pou fè pou fasil. Bon, m p ap negosye de kay la non, n al montre m kay la. Nou al wè kay la. Mwen si mwen menm. Paske pa vann chak nan makout. Oh! A votre plaisir, a votre plaisir, nou pa gen pwoblèm. Sa vle di nou se youn nan nèg ki pral Meksik yo tou? Nou prale, nou tou de prale. Mesye, depi nou rive nou pa vyèj ankò non. Kaka voye. Gade. Mache sou rèv mwen, menm lè mwen jwenn prèv mwen. Ou toujou sou zen w, ou kwè nan bouzen w, ou mèt ale. Se, fè m. mache anpil, men. Mwen te di men la. Bon, mesye, sa se kay la, nou ka kòmanse gade salon an. Konbyen chanm? Sa se salon an. Gen de chanm, hein? Nou gen de chanm, chak moun yon chanm. Tout se sa. Sa se yon chanm. Ok. E n ap fè yon ti antre gade. Sa bon, m gad sa, m gad sa mwen. Ok, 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 ok. Sa se chanm yo. Nou gen bagay nan men nou, mesye. N ap vann tout bagay yo? Mwen gen bagay. Bon, se ale n bezwen ale. N ap vann tout nèt. A tout kay la. Kay la nòmal wi man. Doub limyè. Wè. Doub limyè. Wi man. Kote nou te pase devan te banyo a? Banyo a nan kwen la. Banyo a nan kwen lòt bò a. Ok, ok. E mesye, kòman n ap negosye bagay yo la? Èske mwen gen lòt bagay la? Mesye, bon m mande nou kòman n ap negosye baz la, mwen sou sa menm. De tout fason, nou pa isi, n ap sote nou pale. Nou pa isi. Afè rapid, bagay cho mwen vle. Bagay plop plop, depòte nou nan la. Yeah, kòm m gentan wè kay la, m panse konfrè a wè l. Sa se kle a. Se jan m di nou an, sa nou mande m lan m pap ka ba nou l. Se sa frè a di a, paske konn kòman bagay yo ye deja. A vle di, nou pa t konsantre, se pandan mwen frè ap pale epi nou tout vini. A vle di, bon, m te kapab di si n sou sa, m panse demen se nou kapab pran kòb la sou kanè pou n bay. Paske mwen, kay nou ya l ap bout mèkredi si m pa manti. Ya, m pa konnen si frè a gon dènye wòl la di. Ya, sa m te di nou m ap bay la, li m ap bay. Pa gen anyen ankò. Ya, ok. Bon, sa n ap fè. Tout fason. Ya, m ap fè depozitwa pou nou. N ap eseye konprann moun k ap jere sa paske nou bezwen vin kay la. Nou bezwen ale. Ya. Ok, ya, pòte nou byen. Jan nou pale la, ya. Ebyen, ok, pòte nou byen. Ya, anpil love. Yeah, yeah, yeah. Ebyen, apre sa, n ap fini nan kay la, epi, bon, men kle a, lè nou alò. E, wi, lè ke nou fini negosye, epi n ap pale. Ya, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ebyen, ok. Ya, pòte nou byen. Dakò. Ok. Mache sou rèv mwen, menm lè mwen jwenn prèv mwen. Ou toujou sou zen w, ou kwè nan bouzen w, ou mèt ale. Deflo, ou wè fanm sa? Alou maje, lil bèl maje. Sèl mwen menm, e vre. Ti rad mwen, bagay sa yo. Èske w konprann? Shit, damn. Sa k ap rele m la, m pa sou apèl la non. M pa sou apèl la paske m ap viv piti. M gen afè m la, ou konprann. M pral fè lòbèy vre. M pral fè lòbèy. Yo, pran apèl la non menn. Ah yo, ki motherfucker sa k ap rele m la? M pa sou pran apèl non mwen. Pran pou wè petèt ou pa konn kiyès. Ay kounya m ap viv baz. Pran apèl la monchè. Se apèl Chili m p ap resevwa l. Se apèl Ayiti m p ap resevwa l. Eseye pran pou wè. Ou konprann? Dayè kounya la m ap viv Etazini, se nan so bòt mwen ye frè. Se sa m di w la piti. Yo, w ap gen la frè. Kisa menn? Ah monchè! Ou di w bezwen vin Etazini menn. Enben, m pa konn afè w papa, si w vle vini m pa konnen. Sof ke m panse si w bezwen vini Etazini, m panse w ap fè nouvèl, m panse w ap konn kòman bagay yo ye, w ap vini. Ki nèg sa? Ki nèg sa? Ah, motherfucker m tande k rele m yo, li bezwen vin Etazini. Bon, so, si w ap vini, sof ke w ap vann ti kay ou a pou vini. Enben, pa gen pwoblèm si w ap vann kay ou a pou vini. W ap vini baz. Sof ke vann kay ou, sof ke wout lan se kòman l ye. M konnen ou ka tande sa k pase. Sof ke w ap nik vann kay lan, epi w ap vann tout bagay ou. Epi mache avèk ti valiz ou, epi se vwayaj li ye frè. Apre sa m pa fè sa pou moun ankò non men resevwa apèl moun Chili frè. Ebyen ok vann kay ou a epi vini, ou wè sa m di w lan? Sa w di m la? Mwen nan vann kay la frè? Ebon ou zipe frè, ou zipe, pò a fèmen papa.